Bonswa tout moun, bonswa tout moun. Aswè a nou kontan pou nou parèt isi a nan yon lòt pwogram Evanjil. Nou kontan pou nou kapab genyen w sur kamera sa devan ekran ou, devan telefòn ou, devan ekran computer ou pou kapab gen opòtinite pou tande pwogram sa ke nou pote pou ou de tanzantan. E aswè a nou pote yon lòt vèsyon pou ou de pwogram Evanjil. E kòm ou ka wè tit lan ki akote mwen, se ke aswè a nou va pale ankò de l'histoire des deux nations. Nou te di ou sa o kòmansman, depi plis de 6 mwa e menm plis ke nou kòmanse seri sa sur l'histoire des deux nations. Nou te di ou ke se yon seri ki kouvri anpil sijè ki konsène ni ou menm ni mwen menm, e se pa yon seri ke nou kapab rete konsa pou nou kanpe, paske li tèlman genyen des ouvertures ladan li, e ke si nou ta vle pran cette affaire d'histoire de deux nations, donk, e se à n'en plus finir, menm si nou ta pale 5 ans, 10 ans, 50 ans, jiska la fin de la vie mwen, e mwen ap jwenn toujou des sujets pou nou trete, paske l'histoire des deux nations, se yon istwa ki etann li sur plus de 3000 ans. E jodi an, si ou egziste, si mwen egziste, se paske quelque part au cours de l'histoire, gen yon kout fouchèt ki fèt, gen yon separasyon ki fèt, e kout separasyon sa, se pa yon kout separasyon nòmal, se yon kout separasyon surnatirèl, e se des histoires ke nou konnen deja, se des histoires ke nou byen enbi de yo, men sof ke nan fason ke yo ban nou istwa sa yo, yo genyen des controverses, yo genyen des pwoblèm ki ladan yo, e ke nou pral nou kouvri un peu avèk ou deja, e ankò d'actualité, gen anpil nan istwa sa yo ki ap fè kou yo, gen anpil manèv k ap fèt, gen anpil magouy, gen anpil pwoblèm ki prezante akoz de istwa de de nasyon sa yo. E jodi an, ou menm ou pa ka echape li, paske ou fè pati de li, ou gentan fèt deja. Si w pa t fèt, ok, m dakò, ou pa t janm pran nesans, ou ta di w pa konsène, men depi w pran nesans, w ap respire, ou ka gade m, ou ka tande m, ni ou menm, ni moun ki bò kote w yo, tout moun ke w ap gade, tout moun ke w konnen yo, yo tout fè pati de istwa sa a, e se li menm ki ranje lavi w, se li menm ki pèmèt ou jan ke w ye a, kèlkeswa ke w ye a, ke w pòv, ke w rich, ke w nan middle class, high class, kèlkeswa kote w ye a, se istwa de nasyon sa yo, se yon istwa ki purement intrigant, ki enkli le spirituel, le matériel, l'ésotérisme, la magie, ki enkli anpil ladan li. Men ou menm aswè a, mwen swete sèlman ke ou byen pozisyone w, paske si ou pa byen pozisyone w dans l'élaboration oubyen nan fason ke istwa sa li ap etann li, nan fason ke li te etann li, gen anpil chans ke w ka mouri nan jwèt la. Se poutèt sa nou menm nan levanjil nou vini avèk des éclaircissements, nou vini avèk anpil enfòmasyon pou ou depi kèk mwa, n ap pale avèk ou, n ap eksplike ou e n ap di ou en ce qui a trait à l'histoire de ces deux nations. Aswè a, nou pa genyen pou nou fè yon revizyon pou ou, nou pa genyen pou nou fè, pou nou retounen sou sa ke n te pale davans yo. Donk, si n ta vle fè sa, li t ap pran nou yon lòt petèt 4 jou pou n chita la, e menm plis, pou nou kapab fè yon rezime pou ou de tout sa ke n te pale avèk avan yo. E si ou ta renmen connaître beaucoup plus, il vous faut retourner aux épisodes d'avant nan emisyon sa, nan pwogram sa ke nou genyen. Answit, ou va konprann sa ke nou ap eksplike, ki se l'histoire de deux nations. N ap pran poz, yon kout poz, n ap retounen tout de suite, à tout à l'heure. Mèsi. Pandan ke nou pran poz sa, nou envite ou pou envite lòt moun, paske aswè a n ap eseye prezante ou yon pati ki gen anpil enfòmasyon chòk ladan li ki konsène ou e ki ap ede ou konprann sa k ap fèt lan, e ou menm tou l ap ede ou konprann tèt ou, paske nou vle delivrans, nou vle di pou nou sòti kote nou ye a, n ap pede plenyen, nou pa konprann sa k ap pase a, ebyen enfòme nou. Donk si nou pa enfòme, donk lenfòmasyon se kle, data se kle, pa gon moun aktyèlman nan mond ki ap evolye yo, ki evolye san lèzenfòmasyon. E anpil moun, enfòmasyon ki konsène yo, se nouvèl, sa k ap ba yo kè kase, moun k ap mouri, nouvèl ki ap ban nou heart attack, k ap fè nou malad, se li ki enterese nou. Alò ke vrè nouvèl ki ta sipoze konsène nou, k ap ede ou menm, fanmi ou, pitit ou, madanm ou, avèk tout klas ki otou de ou menm, peyi ou, avanse, nou pa enterese ladan yo. Se poutèt sa nou menm, nou vin avèk enfòmasyon, si yo enterese, ok, dabò nou pa panse ke se tout moun ki ap enterese nan pwogram sa yo. Men sepandan nou fè l on devwa pou nou parèt avèk li, e si sa enterese w, chita. Rele zanmi w, envite yo e fè yo tande. Men m konnen ke gon gwoup moun ki ap tande, e gwoup moun sa a ki dedye, mwen di yo mèsi, moun ki voye ekri nou, moun ki voye imel, ki voye tèks, ki eseye kontakte nou pa telefòn. Malerezman, nou pa kapab kominike avèk tout moun paske nou okipe anpil, nou gen anpil bagay ke n ap fè, anpil preparasyon biznis, lòt bagay ke nou pa kapab konsantre vrèman pou nou reponn chak tèks, chak bagay. Moun ki eseye voye mesaj sou Messenger, mwen menm mwen pa reyèlman sèvi avèk Messenger o nivo pèsonèl. Donk se pa fòt mwen, pafwa konsa mwen tcheke li, men si w voye mesaj sou Messenger, gen anpil chans ke li ap la, men m pa ka konsidere 500, 600, 700 mesaj, donk se two. L ap pran m plis de tan pou m ta reponn chak mesaj sa yo. So, kèk moun ke m gen opòtinite pou mwen pale avèk ou, ke nou kominike, donk mwen di w mèsi kanmenm paske w te gen pasyans e mèsi paske w te voye mesaj sa yo ban nou. Donk, n ap pran poz, n ap vini toutalè. Mèsi. Wi, aswè a nou kontan pou nou kapab gen opòtinite pou nou kominike avèk ou ankò yn fwa nan yon lòt epizòd de Levanjil. Kòm mwen di w sa, Evanjil se yon pwogram ke nou konsevwa spesyalman pou nou kapab enfòme w e enfòme w dan tou lè sans. E Evanjil se yon pwogram ki gen anpil volè ladan li e gen anpil lòt volè ki ap vini e tout volè sa yo ki nan Evanjil la se yon seri de pwogram spesyal ke nou konsevwa e ke nou panse ke pwogram sa yo va ede anpil moun pou yo amelyore eta, sitiyasyon, kondisyon e menm ede lòt moun ki bò kote yo egalman chanje. Se sa k fè ke nou prepare pwogram sa a. Se pwogram ki baze sur des eksperyans, ki baze sur des enfòmasyon ki genyen de referans syantifik, referans sosyal, referans ekonomik, referans ke nou kapab verifye. Se sa k fè ke nou vini avèk enfòmasyon sa yo. E enfòmasyon sa yo egalman, yo pote anpil challenge. Sa ke nou mean pa challenge, se ke enfòmasyon ke nou vini avèk yo a, yo gen anpil sijè ladan yo ki ka parèt trè kontwovèsyèl. Paske kontwovèsyèl la vle di ke yo ka ale an opozisyon a dè zide ke ou menm ou te resevwa deja. Men sepandan, enfòmasyon sa yo se enfòmasyon ki va retire sa ke yo rele leta desklavaj, leta desklav, leta de sèvitid, leta de letarji, leta de soumisyon, leta de total kontwòl ke ou ladan l depi lè w te yon timoun jiska kounye a. Mwen menm tou, mwen te grandi, mwen te leve nan sistèm nan, sistèm sa a, li te mete yon kontwòl mantal, sikolojik, e se ladan l ke nou grandi. Donk, otomatikman ke w grandi ladan li, li p ap fasil pou w sòti, paske sistèm ki mete kontwòl sa yo sou nou an, se yon sistèm ke yo mete de kòmandè egalman ki pou verifye ke li fonksyone. Sètadi, menm lè ke w al lekòl, ou gen yon pwofesè, se pa ke pwofesè an pa renmen w, se pa ke pwofesè an pa renmen fòm tèt ou. Lè, pa egzanp, w al nan yon legliz, ou wè pastè ap preche, ou wè prèt la ap preche, ou wè moun sa ap ba ou dè enfòmasyon, se pa fòt yo. Se konsa yo te ansenye yo, se konsa yo te aprann li, se konsa yo te di yo ke sistèm nan ye. Donk, yo menm, inosamman, y ale yo pran yon diplòm, e apati de diplòm la, yo pran yon tit, e kèk ladan yo pa menm kesyone pafwa. Enfòmasyon an vivan devan tout moun, men pèsòn moun pa chwazi pou di kijan, èske se vre laverite ke yo mete nan enfòmasyon sa a, se vrèman laverite, tout laverite e rien que la vérité. Et c'est là le problème. Le problème, c'est la façon de penser d'une façon critique. Il est vrai que dans la spiritualité, en ce qui a trait notre relation avec Dieu, on ne questionne pas Dieu, on ne questionne pas son plan de salut. Nou pa kesyone le plan de salut ke Dye gen pou nou. Nou pa kesyone l'autorité de Dieu. Nou pa kesyone le plan ke Dye te gen pou ses enfants depuis au début. Sa k fè nou pa kesyone l, paske nou menm tou, nou fè pati de plan sa ke Bondye te prezante. E nou menm, sa ke le système traditionnel ke nou ap eseye kesyone an fè nou konprann, li fè nou konprann ke nou menm nou se yon rejè de cette histoire. E menm pami nou, yo fè nou konnen ke se yon istwa ke yo pote ban nou apati de yon lòt kilti, yon lòt sivilizasyon, yon lòt, sa m ta di, yon lòt nasyon, yon lòt prezantasyon, sètadi yon d'autres races, et cetera. Men se tou fo. Se pa vre, paske lè nou gade dans les preuves qui existent tout autour de nous, au cours des âges, au cours de l'histoire, les événements, les livres qui ont été éliminés, lè nou gade ke la trajectoire, tout trajektwa ke les peuples de la terre yo fè au cours des âges, lè nou gade anpil nan des faits historiques resan osi ke ansyen ki prezante devan nou, gen yon analiz ke nou kapab fè ki ban nou yon relasyon dirèkteman avèk notre relation avec Dieu, ce qui s'est vraiment passé et notre position par rapport à ce Dieu et son plan pour les enfants qu'il a choisis. Jodi an, si nou ap obsève byen, n ap gade ou wè lè yo di w yo pran yon pakèt mouch, yo mete yo andedan yon boutèy. E lè yo mete mouch sa yo andedan boutèy la, epi yo kenbe yo la pandan 2 jou. Epi aprè 2 jou, yo ouvè bouch boutèy la. Pa sèlman yon boutèy non, yo fè menm eksperyans lan nan yon bokal tou. Yon ti bokal, yo pran tout mouch yo, yo mete yo anndan bokal sa, anndan boutèy sa, yo fèmen bokal la. Answit tout mouch yo, yo ap vole, yo ap danse andedan boutèy la, andedan bokal la. Epi yo retire bouchon an, bouchon ki anlè tèt boutèy la, yo retire bouchon ki anlè tèt bokal la, yon bokal an vè, epi pa gen youn nan mouch yo ki oze soti malgre ke bouchon an ouvri. Jodi an, se nan menm sitiyasyon sa ke nou tout nou ladan li. Nou tout ki anba loprim, ki yo ap oprime, nou tout ki anba sa ke nou rele ki oprese, nou tout ki anba le malheur, nou menm ki ap soufri, nou menm ki antre dans ce système d'éducation, ce système social, ce système kote yo mete nou kòm le dernier, se la ke nou sitiye nou jodi a. E levanjil jodi a, lè nou rele nou evanjil, sa fè nou anpil lapenn pafwa nou wè gen moun ki pran mo evanjil sa a, yo ba li on valè espirityèl. Wi, li gen on valè espirityèl paske levanjil li asosye avèk la bòn nouvèl. Sè ke lè on moun w ap swiv Bondye, se pa levanjil ki fè w swiv Bondye, se la gras de Dye. Gen moun ki di, oh, vin fè w levanjil. Kòman w ka fè w vin fè levanjil? Nou menm nou fè emisyon sa a, se pa on emisyon kote nou vin pote on lavage de cerveau ba ou. Nou fè on emisyon kote atravè la Bible, la parole de Dieu, les Écritures saintes, tout ekriti ki te ekri yo, pa sèlman sa ki egzakteman nan Bib lan, se yon lòt bagay ki ke nou kesyone ankò, ke anpil moun ki upset, ki gen pwoblèm avèk sa, men ke nou pwouve ki se yon verite, paske gen anpil nan menm otè ki ekri liv ki nan Bib yo, yo chwazi sa pou yo pran ladan yo, gen lòt ke yo rejte. Alò ke dan lantikite, dan legliz primitiv, dan lepòk menm ke Jezi te egziste, sèt egliz, li te konn sèvi avèk liv sa yo. Men sepandan, akoz de du contrôle, e ankò akoz de l'établissement de ce système qui a été établi, ils ont changé les choses. Et au cours des âges, nous avions oublié. Sa yo rele l'oubli, se ke yo, bagay sa yo, yo efase yo avèk efase yo, efase yo. Gen bagay ki pase 25 an ke w pa p menm sonje. Imajine w yon bagay ki pase 600 zan, 700 zan, 1000 an, 2000 an de sa. Donk, imajine w kiyès ki pral raple w li si otorite ki te egziste a lepòk yo, se te desen yo, se te bi yo, paske se yo menm ki te genyen gwo batay yo pou elimine tout istwa an se ki konsène jenerasyon sa yo ki ap vini pou kenbe yo sou la sèvitid. E se ce qui s'est passé effectivement, e se poutèt sa ke jodi a anpil nan nou, nou nan sitiyasyon sa ke nou ye a. Sa ki fè nou mal, se ke lè nou ap obsève, lè nou ap gade, nou wè dèzòm ki entèlijan, dèzòm ki gen gwo diplòm, dèzòm ki al chita sou ban lekòl, ki depanse anpil lajan, e malgre yo depanse lajan sa yo, zye yo avèg, yo li, yo pa konprann, yo gade, yo pa wè, epi yo kontinye ap pwomote, y ap fè menm bagay sa, alò ke enfòmasyon an trè klè, li devan yo. Jodi a e aswè a, Si w ap gade levanjil, se paske nou pote enfòmasyon ba ou. Nou pa gen anyen ki gen pou wè avèk le salut des âmes, avèk la repentance, avec la grâce de Jésus, sa mort sur la croix et son sang. Ce que nous avons à dire, c'est que des hommes ont utilisé ce que Dieu nous a promis pour occuper leur propre affaire. Et c'est dans ce sens que nous avions été réduits au néant, nan eta kote anpil nan nou ki pa konprann nou rete jous jounen jodi a, kote yo pran nou, yo mete nou nan yon pak, yo mete nou nan yon gwoup, epi yo ap kontinye pwofese la menm choz. Cette chose qu'on professe, cette même chose qu'on est en train de dire, cette chose est beaucoup plus profonde e gen yon rasin ki beaucoup plus grande ki enkli ladan li ke yo kite nou nan total aveuglement e ke nou pap janm konprann amwens ke gen yon moun ki vini ki avèk enfòmasyon sa a e ki dispoze ba ou li. Aswè a, nou vini avèk sè dè enfòmasyon ke nou pale ou depi kèk tan e nou vini avèk sa ankò jodi a. Sa fè nou sezi anpil pou nou wè lè ke menm moun sa yo, anpil ladan yo, yo vin kote nou, yo eseye esplike nou an parabòl sa ki ap pase a, mal paske se yon pakèt mouch ki anndan boutèy la ke nou ye, nou toujou rete anndan boutèy la, epi bouchon boutèy lan soti, nou toujou pa ka soti. Li pa gen anyen pou wè avèk sa ke w kwè, li pa gen anyen pou wè avèk kote w prale. Senpleman, oh, sof ke yo di ou, sèl espwa ke w genyen, se dans le ciel. Se dans le ciel, se ke au cours de la terre, dèzòm dwe domine sou ou, dèzòm ki sipoze sijè ou a, tankou se on pay ke w ye, ou pa reprezante anyen. Alò, se n'était pas le plan de Dieu. Tous les hommes qui ont servi Dieu, Bondye te ba yo anpil valè. Montre m on moun ki nan les Écritures saintes ke Bondye pa t bay valè. Montre m youn ladan yo ki te pòv, ki pa t menm ka manje. E menm Letènèl li menm, li deklare nan anpil pasaj ke l deklare, Je n'ai jamais vu le juste abandonné, ni sa postérité mendiant son pain. Alors pourquoi aujourd'hui ceux qui sont en train de servir l'Éternel sont dans la souffrance, sont dans la misère, sont dans l'ignorance, alors que ceux qui sont en train de les conduire sont dans une situation beaucoup mieux qu'eux? Alors, la solution, ce qui s'est passé, c'est qu'au cours des âges, on a utilisé ces paroles, on a utilisé ce qui a été écrit en notre faveur, totalement pour nous réduire dans cet état où nous sommes aujourd'hui. Aswè a, si w ap tande levanjil, se paske nou vini avèk mesaj sa a, ke Dieu vous aime. Dye pa t voye pou te rete en un état de soumission. Yo menm enkli li nan pasaj yo, yo di tout homme doit être soumis aux autorités établies. Oui, on doit être soumis aux autorités établies dans une atmosphère de progrès, dans une atmosphère d'avancement, dans une atmosphère où le sujet n'est pas à l'autorité d'un homme qui le réduise à un état piètre. Dieu n'a appelé personne pour être piètre. Dieu nous a appelés pour être des serviteurs comme David, des serviteurs comme Salomon, des serviteurs comme Moïse, des serviteurs comme Jéthro, des serviteurs comme tous ceux qui l'ont servi, comme Joseph. Parce que dans la Bible, dans les Écritures saintes, là, il nous parle des hommes qui ont été des succès, des hommes qui ont su créer un chemin pour tracer un débouché à ceux qui les suivaient. Sètadi, si toutfwa yo pran nou pou nou mete nou nan yon sitiyasyon kote nou rete dans un état de misère, dans un état misérable et totalement vivant dans la crasse, ce n'est pas la volonté de Dieu. C'est que ces associations, ceux qui ne veulent pas le développement de ce peuple et qui disent, ok, un jour, un jour, donc après la mort sûrement, c'est là que vous aurez la délivrance dans le ciel. Alors que sur cette terre, il y a toutes les ressources, ils existent là pour pouvoir expand à tout un chacun, pour que chacun puisse se développer, que chacun puisse avoir tout ce qu'il aura besoin. Donc, c'est dans ce sens que cette émission de ce soir, ke nou vini avèk li, afin ke nou ka prezante cette affaire, pou nou kab di, lè blan vin kote nou, pou blan vin pote, blan ban nou parabòl, blan fè nou konprann, se de mesaj diferan. Ou antre nan yon anviwònman etranje, le message est prêché d'une façon. Ou antre dans un environnement local oubyen traditionnel oubyen domestique, le message est prêché d'une autre façon. On n'ose même pas répéter ce que l'autre est en train de vous dire dans ces églises-là, dans les autres églises des autres communautés, des autres communautés. M pa bezwen ale plus loin que ça. Men sepandan, mesaj la li preche diferan. Paske si w al preche mesaj ke yo preche nan legliz ou an, nan lòt legliz yo, m ka di w nan legliz ewopeyen yo, oubyen nan lòt legliz sa yo, moun sa yo t ap fè yon gwo revòlt. Paske nan legliz pa nou yo, se vekse y ap vekse nou, se joure y ap joure nou, epi lè w fini ankò, yo mande w pou w peye yo ankò anplis sou li ankò. Donk, sè ke ou fè konbyen tan w ap pase dan la mizè, pa gen anyen ki fèt, epi ou rete la. Donk, sè ke m pa di ke se tout moun ki fè l konsa, m pa di pa genyen moun ki pa fè l d'une autre façon, men sa ke n ap obsève kounye a, c'est que la parole est devenue un commerce, la parole est devenue une façon de survivre à certains hommes qui l'utilisent afin qu'ils puissent pourvoir à leurs propres besoins et non vraiment à la totale libération de ce peuple. Parce que Jésus nous a dit, si le Christ vous a affranchis, vous êtes réellement libres. Et si vous êtes libres, comment pouvez-vous l'être si ou pa ka manje? Kòman ou kapab lib si ou pa ka pran swen tèt ou? Kòman ou ka fè lib si ou se yon esklav? Kòman ou pa ka fè lib si le temps que vous avez, vous ne pouvez même pas l'utiliser pour vous-même? Aujourd'hui, dans cette émission d'évangile ke nou vini prezante ou, se yon emisyon ki vini avèk des esprits, un esprit de libération. Nou wè ke le peuple était en esclavage en Égypte, Bondye, li te voye Moïse pou al delivre pèp la, paske Bondye pa janm renmen pèp li an esklavaj. Et c'est ce qui est en train de se produire aujourd'hui, car Dieu, dans ces temps de la fin, il va enfin libérer son peuple. E nou pa bezwen okenn blan vin di nou ke la libération est en train d'être arrivée, la libération est en cours et la libération sera, parce que la libération, cette libération, c'est une décision divine qui a été prise bien longtemps avant même que ces hommes nous ont conçu leur plan pour nous réduire à cet état où nous sommes aujourd'hui. Aswè a nou vin avèk pwogram sa, Evanjil, se yon pwogram ki espesyal ke li ye, e nou vle eklere zye w, nou vle fè w konnen ke se pa tout sa ke w wè ke se bè li ye, se pa tout sa ki blan ke se lèt li ye, se pa tout sa ke w wè ki ble ke se syèl la ke li ye. Gen anpil bagay ke yo prezante devan nou, il faut que nou aprann a réfléchir, paske tout moun yo ki swa yo ki te apot, sa yo te pwofèt, kèlkeswa sa yo te ye a, yo pa t janm pale d'on atmosphère d'esclavage. Cette affaire d'esclavage, cette affaire de mentalité réduite ke nou ap obsève jodi a, se yon bagay ki conçu par des hommes e gen des écoles ki établi pou maintenir ce système. Ekòl sa yo, anpil moun al ladan yo, yo rele tèt yo doktè, yo rele tèt yo sesi, yo rele tèt yo sela, e poutan yo sijè à ce qu'ils ont étudié et qui n'a pas pu changer la situation des milliers, des millions, des millions de gens d'Afrique et d'Amérique. Donk, si toutfwa n ap swiv yon sistèm, e se sistèm baze sèlman sur des promesses dans le ciel, même si les promesses du ciel sont vraies, promesses de la libération, promesses de la venue de Jésus, promesses du peuple de Dieu sont vraies, mais cependant, le message qui a été préparé pour nous, c'est un message de libération. Se yon mesaj, Dieu n'a jamais condamné son peuple à un esclavage infini. Menm si il a puni, il a promis cela, paske lè pèp li an pa t vle adore li, lè pèp la te abandone les lois de l'Éternel, lè pèp la te plonje nan les idoles, li te di, li te pèmèt yo desann kòm esklav an Ejip. E an menm tan tou, li pwomèt egalman ke dans les derniers temps, paske pèp lan rebèl, paske pèp lan pa ka swiv pawòl li yo, egalman li ap pèmèt ke yo pran yo, pou yo ekspòte yo vè lèzil, pou yo ekspòte yo vè des pays inconnus, kote yo va rete an esklavaj jiska lafen, lè l va vini pou li libere yo. E aswè a, nou vle di ke ce temps est près, est là. Ce temps est à nos portes. Ce temps est tout près. C'est ce qu'on veut, c'est ce que je suis venu vous annoncer pour vous dire que Dieu est, qu'il est votre Dieu, qu'il est mon Dieu et qu'il est prêt à vous recevoir dans ses bras parce que vous avez été créés à son image et à cause que vous êtes son fils, vous êtes ses enfants, Dieu vous appelle en ce moment afin que vous puissiez vous réveiller comme l'a annoncé le prophète Amos, Joël, il a dit que je mettrai mon esprit sur ces chairs. Et même le prophète Ézéchiel a vu ces os qui ont été desséchés. Ces os desséchés représentent le peuple de Dieu qui est en train de souffrir et ce peuple qui est réduit à néant. Dieu est prêt à mettre de la viande sur ces os et à souffler son esprit parce qu'il a commandé à son prophète de le faire. Et c'est ce qui est en train d'arriver dans notre temps. Nou n ap pral pran poz, e trè byento, kounye a, E n ap retounen toutalè. Mèsi. M swete ke ou ta konsène pa pwogram sa. Se yon pwogram ki ase enteresan. Se yon pwogram ke nou ta renmen ke w bay anpil enpòtans, paske pwogram sa li konsène nou tout. Kèlkeswa ke w renmen sa ke m ap di an, ke w pa renmen sa ke m ap di an, pwoblèm pa w ke li ye, paske le message doit être porté et le message doit être dit, parce que le peuple a trop souffert, le peuple a été soumise trop longtemps, le peuple doit être traité d'une autre façon, de la façon dont le Créateur, dont celui qui a tout pourvu, dont celui qui a promis ces choses, l'a prédit d'avance, afin que tout moun ki ap vini yo, pou nou pa redui tèt sa au néant, à notre propre profit, men pou nou ede pèp la, pou nou fè l mache, afin que li kab rekonèt li en toute dignité qui est son père et qui l'a créé et qui a pourvu à ses besoins e ki sa ke plan ke Kreyatè a genyen pou li. Se poutèt sa ke vin avèk pwogram sa. N ap pran poz, n ap vini toutalè. Mèsi. Car je n'ai point honte de l'évangile. C'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Sa se yon pawòl ke nou tande. Se yon pawòl ke nou li. Se yon pawòl ki repete nan pli mwent okazyon. Se yon pawòl ke anpil moun itilize li pou yo fè a pwòp afè pa yo. Sa se yon pawòl ki fò. Je n'ai point honte de l'évangile, c'est une puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit. Mwen menm, aswè a, lè m vini la pou m chita pou mwen fè emisyon sa, pou m fè pwogram sa, mwen vini avèk tout otorite, avèk tout pwisans pou mwen pale sa ke m ap di la. E la pwisans ke mwen santi pou mwen pale la, se pa yon pwisans pèsonèl ke li ye. M pa gen okenn enterè, m pa gen anyen ke m ap mande moun ki ap tande pwogram sa a. M pa gen anyen pou m jwenn nan men nou. E m pa gen anyen pou mwen benefisye de li menm. Paske tout sa m te sipoze benefisye de la grâce qui m'a été donnée depi lè m t on timoun, m t ap leve lakay manman avèk papa m nan, mwen jwenn gras sa a deja. Mwen fyè paske mwen te leve on kote, yo te fè m konnen ke la parole de Dieu, la présence de Dieu dans ma vie, se pi gwo trezò ke mwen te ka janm genyen. Toutokou de eksperyans mwen depi lè m te timoun, mwen fè yon karyè pwofesyonèl de plis de 35 an. E sanse mwen sanse prèske m retired paske m pa gen okenn obligasyon fizik vrèman a pèsonn depi 1998. Mwen gen prèske 21 an kote mwen depann de pwòp tèt pa mwen par la grâce de Dieu. Et celui qui a pourvu à tous mes besoins selon sa richesse par sa gloire en Jésus-Christ. À chaque pas de ma vie, ce Seigneur s'est présenté et a changé les pas et a changé le parcours pour me diriger vers ce qu'il a voulu. Et si je me tiens, si m dèyè mikwofòn sa a, se pa ke se volonte pa m ki fè m dèyè mikwofòn sa a pou m ap pale de mesaj sa ke m ap pale la. Mwen te gen anpil okazyon ki prezante devan mwen. Mwen ale nan pil lekòl. Mwen al lekòl teyoloji. Mwen ale lekòl teknik. Mwen ale lekòl endistriyèl. Mwen ale a lekòl de lavi. Mwen fè eksperyans. E m ap fè eksperyans depi lè m te gen 18 an, depi nan peyi mwen. Mwen travèse plis ke 35 peyi, kote mwen fè dè eksperyans, mwen rankontre dotre kilti, ke mwen rankontre anpil lòt moun sou tè sa a ki panse de fason diferan. Mwen eseye fè dè echanj avèk dotre kilti ki gen dotre relijyon. E mwen eseye gade, eseye konpare, eseye wè èske efektivman sa ke mwen genyen an, èske se li menm ki ta pli enpòtan pou mwen. Lè mwen obsève, lè mwen chita, lè mwen gade la fondation qui a été posée en ce qui a trait à l'amour, à la grâce, à la volonté, au désir et à la prescience de Yahweh, mwen wè e mwen dekouvri ke se li menm efektivman ki a lotorite. Paske si ou ka wè otorite yon moun manifeste depi lè w timoun, l ap manifeste nan yon kwen sou tè a. Li manifeste menm jan nan yon lòt kwen sou tè a. Li manifeste yon 1000 mile, 1000 mil pli lwen de la menm fason. Li manifeste 5000, 10 000 kilomèt de la menm fason. E a chak fwa ke ou rele li, a chak fwa ke ou gon difikilte, a chak fwa ke ou gon pwoblèm, a chak fwa ke ou gon apèl a li menm, li prezante ba ou. E sesi san kondisyon, san prekonsi. Paske se sèl Bondye ki pa mande anyen an retou pou tou s ki l a fè. Paske si mwen menm jodi a m ta vle remèsye Bondye pou m ta di l, m ap peye w yon bagay pou sa ke l fè pou mwen, m pa t ap gen ase lajan pou mwen ta ka peye, paske si m ta gen yon istwa pou mwen ekri, si mwen ta vle pale pou mwen di w les expériences que j'ai fait avec ce Dieu, donk mwen pa t ap gen langaj pou mwen di w, ni m pa t ap gen ase papye pou m ekri, ni m pa t ap gen ase ekspresyon pou m ta ba ou, pou m di w la puissance, ce qui existe dans ce Dieu. E m toujou di li, m ap repete li, e se sela, se pa yon bagay ki vini egzakteman de mwen menm. Se pa yon sètifikasyon ki vini dirèkteman d'une religion, car la religion, c'est une forme d'esclavage. Et je le répète, la religion, c'est une forme d'esclavage, une forme de soumission à certains qui ont pris le contrôle de votre vie. Dieu ne veut pas vous soumettre à une religion, ni au contrôle de qui que ce soit, car il n'y a pas de chef sur cette terre. Il y a des conducteurs, effectivement, il y a des gens qui puissent vous guider, mais ils ne sont pas vos chefs. Ils sont uniquement des serviteurs comme vous, soumis aux mêmes lois qui ont été établies par le Créateur. C'est que nous sommes tous sujets aux mêmes conditions. Sètadi, gen yon moun ki ka konn yon ti kras plis pase yon lòt moun ki ka sèvi w kòm yon gid. Men sepandan, votre relation avec Dieu ne dépend de quiconque. C'est une relation personnelle. Il suffit de fermer vos yeux, rentrer dans vos portes, et puis commencer à parler avec ce Sauveur, ce Dieu, et il pourvoira à tous vos besoins. Ce n'est pas quelqu'un qui va vous pourvoir à vos besoins. C'est pas la prière de quelqu'un. Et effectivement, on peut s'entraider, on peut prier pour quelqu'un d'autre. Mais cependant, de nos jours, la façon dont cela se fait, Se ke ou se plis kondane ou kondane tèt ou lè w pote kondisyon bay lòt moun, paske yo pran sa k ap pase w lan, y al fè skandal avè li, yo fè tout vye grimas avè li, yo pote l nan WhatsApp, yo pote l nan televizyon, yo pote l nan radyo, yo pote l sou chè, yo fè l fè mesaj pou yo pale de ou, paske w te bay yon moun yon temwanyaj, swa ki te bon de ou menm, oubyen swa ki pa t bon, oubyen kèlkeswa sa l te genyen an, li sèvi de sijè de kritik, olye pou l ta sèvi yon sijè dankourajman pou ou menm ke sa te rive an, e mwen m ap di w sa sensèman, menm lè ke Labib di pou l fè li, men notre génération est tellement corrompue, le cœur de l'homme est tellement troublé de nos jours, ke gen anpil bagay ki te ka ekri otrefwa dans les Saintes Écritures, men ojodi, si w al eseye fè yo, se totalman tèt ou ke w ap foure nan twou. Se ke jodi a nou vini avèk ce message sur l'évangile, se paske gen anpil moun aktyèlman, nou wè ke lè se yon blan ki vini, ki di yon bagay, yo kwè sa blan an di yo a. E mwen menm, ou pa bezwen menm di m sa, paske mwen fè eksperyans sa nan pwòp peyi m. Kote nou menm, lè nou rive an Ayiti, n al eseye prezante de pwojè, nou prezante de choz, se ke lè nou parèt ak pwòp tèt pa nou, yo pa resevwa nou. Men sepandan, si n al pran yon gadyen nan biwo a, nou desann avè l, si n al pran yon sou-teknisyen nan biwo nou Nouyòk, nou desann avèk li, sepandan, tout chèf Ayiti tou prèt pou yo chita avèk yo, pou yo tande yo. Alò ke pandan ke w chita avèk yo a, chèf moun nan ke w mennen avè w lan, se ou k ap di l sa pou l di. Se ou k ap, se l ap gade w, chak kesyon ou poze l, li fikse zye l sou ou pou l wè èske pou l byen reponn oubyen pou l pa byen reponn. Se nan eta sa ke peyi nou te ye, e m panse ke se nan eta sa ke l ye jodi a. Paske lè nou ap gade nan sitiyasyon ke peyi nou ye, lè w wè tout moun ap rete, y ap di w kisa tèl nasyon pral di, kisa tèl lòt nasyon pral di. Si n ap sonje Toussaint Louverture, si n ap sonje Dessalines, si n ap sonje Christophe, moun sa yo ki te kanpe anfas Napoléon, anfas Napoléon, yo t ap ba yo kondisyon pou yo reyini, kondisyon pou nou chita, kondisyon pou peyi nou avanse. Jodi a se nou menm k ap di kisa yo ap di nan zafè nou. C'est la même chose en ce qui a trait aux affaires spirituelles. Des hommes qui se sont présentés comme intermédiaires entre notre Dieu et nous-mêmes. Kiyès ki ba yo otorite sa a? Bondye di konsa ke il n'y a pas d'intermédiaire entre Dieu et les hommes. Si w ale nan, pa egzanp, nan Acte 4, vèsè 12, le salut vient seulement de Jésus, car il n'y a de salut en aucun autre. Paske kiyès ki bay yon moun dwa, se tankou se li menm ki ka prèske di, li ka prèske di ke li menm li ka padone peche yo. Avèk ki otorite? Avèk kisa? Jodi a, yo redui nou totalman a neyan. Yo redui nou a pirman pi mal pase yon pak garbage. Pi mal pase yon pakèt fatra. Se nan se sans ke yo redui timoun ki ta sipoze ap sèvi Bondye. Moun ke Bondye chwazi, moun ke Bondye mete apa, moun ke Bondye di ke li renmen, moun ke Bondye di se ou m ap chèche. Nan Jan 14 li di, m ap prale, m pral prepare yon plas, m ap retounen, e lè m retounen, kote m ye an se la ou va ye tou. Ebyen se moun sa yo aktyèlman pandan yo sou tè a. Sèl enpòtans yo genyen, se 2 dola, se 3 dola, se 4 dola. Otan ke w ka kontribye plis, se otan ou gen plis de valè aux yeux de certains. E ou pa gen moun ki ka di m manti paske m fè eksperyans la anpil kote. M fè l depi lè m te piti, m fè l lè m grandi, m fè l nan pi lòt anviwònman ke w pase paske se lè w k ap foure men nan pòch ou epi ou bay. Se lè sa a ou gen yon ti kras plis d'entrée et de sortie dans les affaires de, m pa ka di les affaires de Dieu, m ka di les affaires des hommes spirituels de ce temps. Se ke aujourd'hui, si n ap pale de levanjil, se paske nou vle pale ou de la situation de notre peuple. Un peuple ke Bondye te chwazi, un peuple ki soufri, un peuple ki soti yon kote byen lwen, du côté de l'Afrique du Nord, un peuple ki eparpiye, un peuple ke yo pran, ke yo redwi an esklavaj. E se pèp sa a, atravè li menm, anpil gwo nasyon beni. Et c'est cette promesse qui a été faite à Abraham ki di atravè ou menm, le monde va béni. Men lè yo pale de sa, yo fè w konprann ke benediksyon sa a, se yo menm, malgre se vòlè yo vòlè l wi, yo di w se yo menm ke li benefisye, paske ou menm ou kreye sa yo di w e chwal galonnen. Se chwal la k ap galonnen sou do kiyès? Sou do moun yo, sou do lòt pi piti yo. Se yo menm. Fòseman se fòt pa nou paske anpil nan gran gran papa nou yo, Yo dezobeyi lwa Bondye yo, e ke pwomès ke Bondye te fè nou yo, pwomès sa yo, yo ale lwen de nou. Men Bondye, li pwomèt nou nan Ezayi, li di konsa ke se li menm ki kreye tout bagay sa yo, se li menm ki ba yo fòs, se li menm ki fè yo fè sa yo gen pou yo fè an, paske nou menm, nou pa t obeyi. E si w swiv l'histoire des deux nations, c'est que cette histoire, si w sonje jan byen ke li te kòmanse, sa, c'était aussi une partie de la bénédiction qui a été donnée à ces deux enfants qui ont constitué ces deux nations. C'est que nou sonje ke nan benediksyon ke le patriarche Isaac li te bay, li te di ou menm ou va beni. Li te di ou menm ou va dirije avan. À un certain temps, gran frè ou, li va pran dominasyon, li va pase sou ou, li va trete ou, kou menm jan ou te trete l lan, e menm pli mal, paske l ap redui ou a anyen. E nou sonje kisa gran frè a te pwomèt ti frè a, li di, kote m ye, ou p ap ka pase la. Tout sa w fè, m ap redui l o neyan. E malgre ke Bondye pèmèt au cours des âges ke de frè sa yo, ti frè an bay anpil leson, e Bondye sèvi avèk anpil nan nou pou n bay gran frè sa anpil leson au cours des âges, lè nou fè apèl a li menm d'un cœur contrit, d'un cœur brisé, d'un cœur totalement ki dedye, ki konsakre à sa puissance, à sa suprématie, à son adoration et à sa grâce. Lè sa a, les manifestations se sentent. Lè sa a, nou ka santi la présence de ce Dieu suprême, ce Dieu qui nous a promis d'être avec nous tous les jours. Men petèt w ap poze w kesyon, poukisa li di li avèk mwen tous les jours? Ki kote li ye la kounye a? Oui, il est là, il n'a pas changé, il est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Men sepandan, la fason ke yo pran l, yo foure l nan tèt nou, fason yo fè nou konprann li an, malgre qu'il est là avec nous tous les jours, sepandan, anpil nan nou yo fè nou konprann ke se dimanch lan, ke petèt se okou chak fwa w vini nan kat miray lan, se lè sa a pou w konsekrasyon. Cette consécration doit être permanente. Ils nous ont détachés totalement de cet état spirituel qui doit séjourner en nous tout le temps, car il a dit, je suis avec vous tous les jours. J'ai même eu une conversation avec quelqu'un il y a quelques années. Il m'a dit, oh, mwen menm lè m nan biznis mwen, m pa nan afè Bondye. C'est là le problème. Parce que ces gens qui même sont des leaders, qu'est-ce qu'ils sont en train de faire? Ils sont en train de diriger le peuple de Dieu vers leur propre chute. Èske se sa ke Bondye ansenye? Non! Bondye se yon Bondye ki pèsonèl a ou menm. Relasyon avèk Bondye n'a rien à voir avec quiconque. Et je répète, quiconque. Quiconque. Si gen yon moun k ap eseye pran sipremasi, k ap eseye pran otorite sou ou, monchè, la seule autorité qui puisse exister, c'est l'autorité de Jésus-Christ. C'est Jésus-Christ qui est l'unique autorité. Sûrement, nous avons des frères. Sûrement, nous avons des sœurs. Sûrement, nous avons certains d'entre nous qui ont beaucoup plus de connaissances, qui pourraient servir de guide, qui pourraient nous aider, ki te ka efektivman ede nou sur la route. Men avèk lipokrizi, la jalousie, avèk tou sa ke nou wè ki gen jodi an, des hommes qui veulent tout pour eux et rien pour les autres. Donc, le monde, l'église, c'est ce qu'on appelle église, est réduit à un caste. Se yon caste, un caste purement, kisa sa rele caste? Yon caste, se yon separasyon. Si w ale nan peyi tankou India, w ap konn sa yon kas ye, paske li separe an plizyè klas. Il y a des classes ki pi wo, gen klas ki pi ba, gen klas ki nan mitan, gen klas ki akote. Dieu pa dakò ak bagay sa. Bondye pa dakò ak bagay sa. Nou tout, nou se on sèl devan Bondye. Pa gen moun ki pi gran, pa gen moun ki pi piti, kèlkeswa tit ke yo genyen an. Yo tout, yo gen yon kò, yo gen yon nanm e yo gen yon espri. Yo gen yon kò, si yo vle, pou yo te ka itilize l atravè l'âme qui est en eux pour servir Dieu et l'Esprit de Dieu qui les dirige. Yo gen yon kò pou yo te kapab prezante yo un peu pur, pou yo evite le péché, pou yo mache de fason ki prezantab devan Dye. Yo gen yon àm ke yo ta sipoze nouri, efektivman, ki pou ta pèmèt ke kò a mentni yon eta ki pwòp, e yo gen yon espri ki ta sipoze rete konekte avèk Bondye toultan, e espri sa a ki ta sipoze sa yo rele yon konsolatè, ki espri sa a ki ta sipoze yon paraklit, espri sa a ki ta sipoze yon avoka du Père nan yo menm, ki pou ta eseye ede yo fè sa ki byen. Men, anpil ladan yo pa fè sa ki byen. C'est que si w ap chèche lotorite, il faut chercher l'autorité spirituelle, de l'autorité spirituelle. Cette autorité spirituelle ne se vend pas. Cette autorité spirituelle ne s'achète pas. Cette autorité spirituelle, personne ne peut vous la donner excepté Jésus-Christ et le Dieu suprême. C'est lui qui l'a donnée gratuitement, car il a dit, ne laisse pas Jérusalem, car avant que vous laissiez Jérusalem, je vous enverrai cet esprit. Il doit venir. Et dès qu'il est venu sur la terre, il s'est répandu sur chacun de nous. À chaque moment, à chaque fois que quelqu'un accepte la volonté du Père, à chaque fois que quelqu'un accepte de se livrer totalement sous l'autorité de ce Dieu de Yahweh qui a tout créé, automatiquement cet esprit s'établit dans votre cœur et immédiatement vous avez l'habileté de ne plus pécher contre Dieu, contre le Saint-Esprit et contre votre Créateur. C'est que l'autorité, c'est Dieu lui-même. L'autorité est là et est disponible. Et si vous avez Dieu comme votre seul guide, cette autorité maintenant existe en vous. Si nous parlons de l'évangile aujourd'hui, cet évangile n'a rien à voir avec le titre de notre programme. Le titre de notre programme, évangile, ça uniquement veut dire la bonne nouvelle. Une bonne nouvelle, c'est purement de racine, ça vient de Rome, de la Grèce autrefois. C'est pas partie de l'histoire. Mais cet évangile que l'on vous donne, c'est que c'est la bonne nouvelle de Dieu pour les hommes, afin qu'ils puissent être libérés de la puissance, de la peine et de la présence du péché. C'est que l'évangile lui-même, jodi a ke nou vin pote pou ou, sa l'histoire, dans l'histoire de ces deux nations, c'est que c'est le contrôle qui s'est établi. Se sa ki te fèt paske lè moun yo vin pran kontwòl lemonn, lè ke nasyon ki te gen viktwa yo, ki se te Wòm, ki se te Lagrès, e jiskaprezan ki kontinye ap renye sur le monde, paske ke ou vle l ke ou pa, nou ap viv sou la dominasyon, son kilti greko-romèn. Sa n'a rien changé. Sa, depi ke les Romains ont envahi la Palestine, depuis que les Romains ont dirigé le monde, ils ont établi ce système. Et c'est la dernière nation, si vous vous rappelez le rêve de Nebuchadnezzar que Daniel a interprété, il a fallu ces nations qui constituaient la tête, la poitrine, le corps, les jambes de fer. Et ces jambes de fer représentaient Rome, qui était la dernière nation à diriger le monde. Et c'est là que le système d'aujourd'hui a pris racine. Et c'est ce même système qui nous a été imposé, inculqué, et nous sommes en train de le suivre. Et personne ne peut se séparer de l'autorité de ce royaume. Il a pris d'autres formes. Effectivement, ils se sont divisés avec l'église anglicane d'Angleterre. Mais cependant, un jour, on aura un programme qui concerne ces gens également. Donk, jodi a, c'est l'autorité de Satan, l'autorité de cet homme, de l'autorité de cet esprit que Dieu a créé et qui continue à influencer les choses. Pafwa nou tande moun ap di kareman ke y ap kraze Satan, y ap voye wòch sou Satan, y ap detwi Satan, y ap elimine Satan. Ki kote nou jwenn bagay sa a? M pa wè okenn kote nan Bib non ki bay pèsonn otorite pou detwi Satan. Paske Jezi li menm nan dezè a, li te viv avèk Satan. Si Jezi te vle detwi Satan, li t ap detwi Satan nan dezè la. Sepandan, Bondye ban nou otorite sur la puissance de Satan. Nou kapab kontwole la puissance de Satan. Se poutèt sa ke nou menm, depi lè nou piti, la puissance ke Jezi te ban nou, li di, n ap mache sur les scorpions, n ap mache sou tout les serpents, n ap mache sur toute la puissance de l'ennemi, et personne ne pourra vous nuire. Et c'est ce que nous avions utilisé, c'est ce que j'ai utilisé par la puissance de Dieu qui a été établie en moi. C'est que lorsque je dis en moi, se pa ke m ap pale de pwòp tèt pa m, je n'ai pas ce pouvoir. C'est Dieu qui m'a donné ce pouvoir et mwen itilize li tout autour de ma vie et tout autour de ma vie, kèlkeswa kote mwen pase, la présence de cet esprit, la puissance s'est fait sentir et personne n'a pu en aucune façon avoir une victoire, quelle que soit la nature de cette victoire. Parce que la présence de Jésus était toujours là. Et ses anges étaient prêts à nous garder, prêts à nous retirer de ces situations dont l'ennemi a essayé de tendre contre nous. C'est que, jodi a, si n ap pale de l'histoire de ces deux nations, Se yon privilèj ke Bondye ban nou. Nou pa bezwen blan ki pou vin di nou ke se yo menm ki ban nou privilèj. Non! Se privilèj sa ki genyen an, se pa yon privilèj de blan ke li ye. Liv sa ke, les livres saints, ki se les Saintes Écritures, si nou vle enkli Labib ladan li, se nou menm ke liv sa te destine. E liv sa li te ekri pa nou menm ankò. Li ekri pa nou menm. Tout prèv ki genyen, li ekri pa nou menm ankò. Lè nou gade pakèt foto ke y ape montre nou yo, foto sesi, foto sela, foto sela, foto sa yo, nou gen de prèv kote se pentire yo pentire yo. Yo retire koulè yo te ye a, yo mete lòt koulè sou yo. E si w ale dans certaines églises dans ce monde, w ap jwenn orijinal yo, orijinal yo la. C'est que dans cette histoire de deux nations qu'on est en train de parler, c'est que lè w pran pakèt mouch sa yo, ou foure yo anndan boutèy la, epi yo abitye avèk ret anndan boutèy la la kòm esklav. C'est que se konsa yo t ansenye yo, ba yo manje yo la, yo plen tèt yo la, yo fè tout sa ke yo ba yo a la, yo aprann bagay la, answit yo depanse pwòp lajan nan pòch yo pou yo antre anndan boutèy la. Comment se fait-il ou panse li pral fasil pou retire yo? Li pa pral fasil pou retire yo, men pandan yo anndan boutèy la yo menm, yo pran anpil lòt moun, yo menm yo anlè tèt boutèy la, wi, sè ke yo respire è la. Sè ke lè k ap sot deyò a, li antre anlè tèt boutèy la, yo ka respire. Men lòt moun ki anba boutèy yo yo menm, tout è ki ta sipoze al jwenn yo an, è sa a pa rive jwenn yo, paske tout gwo rapas yo anlè, y ap respire bon van an. Y ap respire bon lè la. Y ap respire tout bon pafen k ap sot deyò a, malgre yo pa ka soti, wi. Yo pa ka soti tout moun anndan boutèy la. Men sepandan, yo la tou, yo anlè e y ap manje krèm nan. Y ap manje krèm nan. Men nou sonje ke gen yon pawòl ki di sou sa. Paske gen yon jou kote il y a ce grand jugement qui doit être fait pou tout moun ki ap fè krim sa a, paske yo ka petèt fè yon krim inosan, yo ka petèt sèten ke sa y ap fè a se yon bagay ki bon ke li ye, men dans le sens, lè w ap gade les yeux de Dieu, Bondye di yon jou l ap jije yo. L ap jije yo, paske se pou yo ke l ap vini. Le message de ce dernier temps, mes chers frères et sœurs, c'est ne vous conformez pas à ce siècle, sortez du milieu de mon peuple, dit le Seigneur, parce que ce sont des loups qui ont envahi le troupeau du maître. C'est ce qu'il also qu'il appelle les, c'est, kite ble a grandi avèk ivrè an. Paske lè lè a rive, l ap pase tout anba dife, l ap brile yo, paske se te de movè sèvitè. Si n ap pale de listwa de levanjil jodi an, n ap pale de cet état de léthargie ke nou ladan l. Cet état de léthargie, sa vle di se yon eta kote tout moun yo sitiye nan sitiyasyon sa a, e ke lefèt ke nan sitiyasyon sa a tèlman lontan, pa gen anyen ki ka ouvè zye moun yo pou yo wè nan ki sitiyasyon ke yo ye. Li posib pou nou ta soti. Li posib pou nou ta fè, pa pou di w yon lòt chemen non, men pou nou ta fè yon mea culpa, mezanmi. Pou nou gade, pou nou wè, anpil fwa sa n ap fè an li pa bon. Alò ke gen dèyè k ap kroupi dans la misère, gen des autres, yo menm, ki ap konte lajan. E ki bò lajan sa a soti? Nan men sa yo ki ap soufri yo, nan men sa yo ki pa genyen yo, nan men sa yo ke yo fè pwomès. E tout pwomès lan, li baze sou yon rapti, li baze sou yon anlèvman, li baze sou yon vwayaj fiti ki va fèt dans le ciel. Ce voyage est réel. Ce voyage est certain. Ce voyage n'a pas de rien, il n'y a rien contre ça, parce que c'est une promesse de Dieu, et c'est Jésus-Christ lui-même qui nous a promis, il dit, l ap retounen, l ap vini. Men sepandan, nou pa ka fè fòtin baze sou yon pwomès ke Jezi Kris li menm li fè. Nou pa ka fè fòtin sou yon pwomès ke Jezi li fè. Sè ke si efektivman nou sòm frè, èske pa gen yon posibilite pou nou ta ini nou, pou nou ta antann nou, pou nou ta itilize menm se ke deviz nasyon pa nou an di nou, ki se te l'union fait la force? Mwen menm, depi m, depi yon sèten aj, mwen nan biznis. Mwen konnen ke li bokou pli fasil lè w nan biznis pou w reyisi si w gen yon patnè avèk ou, si w gen 2 patnè avèk ou, si w gen 3 patnè avèk ou. Imajine w si w ta gen yon santèn de patnè avèk ou. Imajine w si w ta gen yon gwoup de moun ki efektivman viv tankou 1 Korentyen 1 vèsè 10 di, dans un même esprit et dans un même sentiment. Vivre dans un même esprit, dans un même sentiment. Viv jan ke l te ye dans l'église primitive, kote rien n'appartenait à personne, mais tout était partagé comme si c'était un bien commun. Est-ce que c'est parce que c'est ce qu'enseigne la parole? Est-ce que c'est parce qu'enseigne c'est ce que vous appelez certains l'évangile? Levanjil, efektivman, si nou pratike l jan ke nou sipoze pratike l lan, se yon bèl bagay. Men levanjil est monopolisé. Levanjil est possédé. Levanjil est distribué. Levanjil est en esclavage. Levanjil est séquestré. Levanjil n'est pas distribué comme cela devrait l'être. Parce que il y a des intérêts, parce qu'il y a des yeux fixés, parce que il y a toute une psychologie derrière cette affaire d'évangile gratuite qui nous a été donnée. Est-ce que c'est pas le moment de réfléchir, au moins créer yon lòt destinée, créer yon lòt délivrance pour ce peuple? Parce que ce Jésus que nous annonçons, se yon Jezi de délivrance ke li ye, se pa yon Jezi d'esclavage. E si vrèman ou sèten nan tèt ou de sa ke ou dwe ap anonse a, w ap konnen ke levanjil antanke pwisans, levanjil antanke yon gras, levanjil antanke yon mesaj, levanjil antanke yon sous de délivrance, pa ka yon sous de mizè. Paske a chak fwa ke w wè lamizè asosye avèk evanjil sa a, fò w ta kòmanse poze kesyon. E jodi a, nou pa vle pèsonn al kesyone moun nan ki bay levanjil la. Celui qui a donné cette puissance n'a rien à voir avec votre état d'esclavage, votre état de servitude. Votre état de servitude a été préconçu. E lè m di li prekonsi an, se pa fòseman moun nan ki mete w an esklavaj lan, ki kreye li sistèm nan. Se yon bagay ki soti trè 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 lwen. Men c'est l'heure de nous réveiller, c'est l'heure de nous rendre compte de ce qui s'est en train de passer, a moun ki konsyan yo, pou n di èske n pa ka fè l yon lòt jan? Wi, li ka fèt yon lòt jan. Men qu'est-ce qui empêche w fèt li yon lòt jan? Arivis, vòlè, greed, tout move ab sa ki gen kondisyon ki gen pou rive nan pozisyon kote w ye a. Mwen menm, mwen se yon viktim de sa. Mwen sibi anpil konsekans de cette avidité qui s'empare de ces gens d'église. Wi, mwen se yon viktim tou. Men sepandan, mwen se yon viktim, men j'ai le pouvoir, j'ai la puissance, j'ai l'autorité, j'ai la grâce, et j'ai la direction. J'ai ce guide suprême qui a été mis en moi. Parce que l'autorité ne vient pas d'un homme, l'autorité vient de Dieu. Et quand ce Dieu donne l'autorité, ce Dieu ne la reprend pas pourvu que l'on soit tombé dans une situation difficile, une situation de péché. Paske lè w gen otorite Bondye sou ou, la domination reste. La domination ne dépend de personne. Personne ne peut rien faire pour vous, sauf si l'autorité suprême le permet. Jodi a, se pou nou kòmanse pa kesyone sa ke n ap fè yo, pou nou kesyone pou wè ki kondisyon, pou nou kesyone, pou nou wè ki chatiman ki pral tonbe sou do nou, nou menm ki ap pèpetye sistèm sa jan ke l ap fonksyone an. E ou konnen kiyès ke w ye. Ou konnen ki moun ke w ye. Ou konnen ke se yon sistèm ki pa bon. Ou konnen ke sèl benefisyè de sistèm nan se ou menm. Epi ou kontinye ap pèpetye li. Ou kontinye ap fè li. Ou kontinye ap konsidere w kòm le seul patron, kòm l'unique chef. Men sepandan, le chef suprême est en train de vous regarder. Le chef suprême est en train de porter un regard sur vous. Un regard méprisant. Un regard méprisant. Écoute, un jour, il y aura ce grand jugement qui doit venir. Et quand ce jugement arrive, qu'est-ce que vous allez faire? Parce que l'histoire de ces deux nations, gen youn k ap pase sou lòt la, e lè li pase sou lòt la, kisa ou menm ou pral fè lè sa ou menm? Paske ou menm ou se yon ajan de lòt la. Travay w ap fè a, se yon travay w pa konn pou ki w ap fè l. Ou jis wè w rete w ap fè li. Gen moun ki fè l pa avaris, gen moun ki fè l pa vòlè, gen moun ki fè l paske se la fè yo bon, gen moun ki fè l ki pa kè ditou, yo jis fè l. Gen moun ki pa menm konprann sa y ap fè a, yo jis la. Gen moun ki pa menm gen yon ide Yo jis wè yon lòt moun al fè l, y al fè l tou. E si w ta mande yo kisa y ap fè la, yo di yo pa konnen. Paske yo jis bezwen fason pou yo viv. N ap pran poz, n ap rete la. N ap tounen toutalè avèk dènye segman de pwogram sa a, ki se pwogram Evanjil k ap pale sur l'histoire de ces deux nations et cette histoire qui a totalement corrompu le monde, cette histoire qui a totalement divisé le monde, cette histoire qui nous a mis dans des situations très précaires. E se yon istwa ki trè kontwovèsyal, se yon istwa ki ranpli dentrig, se yon istwa ki kreye anpil ènmi, e se yon istwa ki kontinye ap fè pwopagasyon l nan lemonn, e se yon istwa ki fè anpil moun mouri, se yon istwa ki fè anpil lagè, e se yon istwa ki kreye anpil pwomiskwite. C'est de cette histoire que l'on parle, l'histoire de ces deux nations. L'histoire de ces deux nations. N ap pran poz. N ap vini toutalè. Mèsi. Li pran anpil kouraj pou kanpe dèyè yon mikwofòn konsa oubyen devan yon kamera konsa pou pale. E kouraj sa ke li pran pou pale dèyè yon mikwofòn konsa, anpil nan nou ka panse ke se yon bagay ki fasil pou parèt dèyè yon kamera epi pou prezante yon pwogram epi pou ap prezante tout sa ke n ap fè la. Non, li pa yon bagay ki fasil. Li mande pou kapab, premyèman, pou gen yon konpreyansyon de sa ke w ap di a. Li mande pou fè de rechèch. Li mande pou verifye sa ke w di a. E li mande egalman pou ke ou prezante li de yon fason ki dirèk, yon fason ki klè, yon fason kote ou pa sijè a lentimidasyon. Si nou ap pale jodi a, se pa ke nou pa sijè a menm eta denfliyans ke sosyete a enpoze a tout moun ki egziste sur les cinq continents de ce monde. Se pa ke nou ap viv nan yon lòt planèt kote nou pa sijè a l'influence de cette société purement basée sur l'économie, la condition et l'apparence. Men se paske nou menm, nou chwazi pou nou chwazi yon lòt direksyon. Nou chwazi pou nou ale nan yon direksyon ki diferan de ce que yo prezante nou yo. Paske sa ki fè ke nou chwazi pou nou ale nan yon direksyon ki diferan, se paske lè nou obsève nan menm nan pawòl Bondye, nou wè ke tout lidè ki te genyen nan pawòl sa a, yo tout yo te chwazi yon chemen ki diferan. Yo tout yo te pran de pozisyon ki te kontre. Yo tout yo te pran de pozisyon ki te mete yo dirèkteman an pozisyon avèk lèzòdonans ke yo te resevwa dirèkteman de Kreyatè la. Pa gen youn ladan yo ki te oze opoze a sa ke Bondye te ba yo. Nou sonje a chak fwa ke yo pran de desizyon ki kontrè a la volonte de Yahweh, nou sonje kisa ki pase yo. Si w ale dans le livre des Chroniques, w ap wè tout on list de wa ki te pase, sa ki dire anpil tan, sa ki pase kèlke mwa, sa ki pase kèlke zane. Men sepandan, yo tout te sijè a sèt otorite. Nan monn sa ke n ap viv jodi a, se yon monn kote le contrôle nous est a été enlevé. Se ke si ou pran yon gwoup moun jodi a, ou mete yo chita yon kote, epi ou mete yon opalè nan zòrèy yo, e ke ou fè yo tande menm mesaj la pandan yon semèn, mwen garanti w, w ap jwenn 95 pousan ladan yo, lè yo soti nan chanm sa, ou mete yo nan lari, y ap kontinye repete tout sa yo te abitye tande yo. Epi, jiskaske si yo ta jwenn yon lòt moun ki pou konvenk yo ke sa yo te konn tande depi tout tan sa a, se pa sa reyalite an ye. Pa egzanp, m ap ban w yon senp ti bagay. Peyi nou Ayiti, se pa yon peyi ki te janm nan zafè lapovrete. Ayiti se yon peyi ki te trè trè rich. Si nou gade depi leta de la koloni jiska nos jours, c'était le territoire le plus prospère de la Caraïbe. C'était la plus grande colonie du monde qui était supérieure aux plus grandes colonies de l'Angleterre, comme l'Inde, qui représentait plus de 100 fois la superficie d'Haïti, par exemple. Si nou gade Ayiti, Sendomeng, m ap pale nou jis la pati ouest de l'île d'Haïti. C'était le point de, c'était l'œil même de la France. Pa vre? Epi, e menm apre lendepandans, nou sonje ke Desalin te konn peye pou fè moun sot nan lòt peyi, esklav ki te Etazini yo, li te ofri 40 dola pou chak tèt ki antre nan peyi a. Jiske nan ane 1800, 1900 yo, peyi nou te gen de kondisyon ki te bon, kote nou t ap envite lòt moun vini, kote anpil Ameriken, si n al nan listwa, nou wè anpil prèske, gen yon epòk te gen 12 mil, gen epòk se 20 mil ki te rantre vin abite nan peyi an. Kote peyi nou te konn envite yo vini. Yo te konn vin nan peyi an, vin etabli yo, nou ba yo tè, nou ba yo kote pou yo travay, pa egzanp. Men, apre yon sèten tan, yo vin kòmanse mete tit pòv la sou tèt nou. Yo vin di, c'est le pays le plus pauvre de l'hémisphère. C'est le pays, oh, se peyi sa a, tout sòt de kritik, tout sòt de choz. Se tankou gen yon denigreman ki ap fèt de ce pauvre petit pays pou redwi li au néant. Le système économique a été pris en charge. Le système social a été pris en contrôle. Le système social a été pris en contrôle. Yo bonbade nou avèk des envahisseurs ki efektivman vini pou kontwole nou, pou ankò diminye notre système aussi stable qu'il était autrefois. Se des choses ki fè pa design. Men, qui sommes-nous? Kiyès moun k ap kanpe, k ap avèk tout anvayisè sa yo pou mete yo chita sou yon tab pou nou rebat, pou nou rekonsidere kat la? Se yon kat k ap jwe. Se yon kat ke li ye. E chak fwa ke mwen vini sur cette affaire d'Haïti, C'est parce que nous ne sommes pas n'importe qui en tant qu'Haïtien. Si ou vle kontwole yon pèp, pa gen lòt bagay ke w fè pou pèp sa a. Se chèk, envante yon manti, mete l nan tèt li. Lè w fin envante manti a, ou mete nan tèt pèp la kounye a, ou fè l kwè l. Otomatikman li fin kwè l, kounye a, tout sa ke l ap panse, se sa ki nan manti sa a. Se ke, se tankou moun sa yo mwen di w ki andedan boutèy la, ki tèlman abitye rete anndan boutèy la. Boutèy lan, se yon boutèy klè ke li ye. Moun yo ka wè solèy, moun yo ka wè pyebwa, yo ka wè lajan, yo ka wè komès, yo ka wè tout bagay. Sof ke yo di yo, yo pa gen dwa soti. They deny them an anglè. Yo denye ou aksè pou soti nan boutèy la pou al manyen sa ke zye w wè yo. Et c'est ce qui est en train de nous arriver. Parce que nous sommes un peuple spécial. E tout moun konnen sa. Tout moun konnen sa. Tout moun konnen sa ke m ap di nou la. Si w ale, ou gade menm dans l'état de notre pays, kisa w wè? Ou pa wè peyi nou anvayi avèk dè nasyon ki ap mete des pions dans ce pays. Ou pa wè tout gwo nasyon ap mete gwo building, gwo anbasad, se yon bagay ki sèten, l'ambassade américaine se la troisième plus grande ambassade du monde. Pou ki rezon yon peyi tankou Etazini mete twazyèm pi gran anbasad li an Ayiti si pa t gon quelque chose nan Kay Òfèv? C'est que il y a quelque chose kay Òfèv. Konsa sa vle di gon grenn bagay kay Òfèv, sa vle di gon bagay ki kache ke nou pa konnen. Men sepandan, de tanzantan, yo ban nou yon ti pyon. De tanzantan, yo voye youn ladan yo vini, vin mete dè antrepriz, vin mete dè biznis, vin mete dè òganizasyon. Se fondasyon yo k ap mete pou, epi pandan y ap rele nou pòv nou menm, nou menm ki mèt bagay la, y ap rele nou pòv pandan ke yo pran kontwòl li. Notre destinée a été déjà faite. C'est que notre destinée a été conçue pour nous en tant que peuple haïtien. Jodi a, yo voye dè mesaje lakay nou k ap ban nou dè nouvèl, ki fè nou, k ap ban nou, k ap pale avèk nou an parabòl, e nou sezi pou nou wè lidè ekonomik yo, lidè politik yo, lidè relijye yo, yo menm ki ta sipoze ap anonse nouvèl sa yo, se yo menm ki sezi pou yo. Nan ki pwen ke nou ye la a? Se tankou sa yo ki ta sipoze mennen nou kòm des conducteurs, aujourd'hui ils sont les aveugles. Ils sont les aveugles paske yo pa ka konprann sa k ap fèt lan. Lè nou gade sa k ap fèt anndan peyi a, nou wè tout otorite ke legliz genyen, li pèdi li. Legliz pa gen otorite ankò nan peyi nou, paske efektivman y ap pèdi li, paske se kèlke, ce n'était plus que les finances, les affaires, l'économie, les biens de soi et rien d'autre. Paske legliz vin tounen yon sinonim de la richesse, vin tounen yon sinonim de la collection, vin tounen le synonyme des biens personnels, vin tounen le synonyme de l'influence, vin tounen le synonyme du contrôle politique, social et économique. Donk, c'était pas le destiné des hommes spirituels. Le destiné des hommes spirituels, c'était d'instruire le peuple sur leur vraie destinée, sur ce qui les concerne, sur ça qui, en ce qui concerne leur bien-être spirituel. Cependant, tout cela a été abandonné, zye yo fèmen, e kounye a, yo vin tounen des disciples fervents du vrai message. Mesaj ke yo te ba yo a, se pa mesaj sa a ke yo ap preche kounye a non. Yo ale au-delà de ce message pou prezante quelque chose qui beaucoup plus fanatique en faveur, ke si nou vle rele l de l'ennemi, l'ennemi de Dieu et l'ennemi de la nation. Haïti, je dois vous dire, mes frères, que votre délivrance est certaine, parce que cette délivrance ne viendra pas d'un homme, cette délivrance ne viendra pas d'un pays, cette délivrance ne viendra pas d'une commission, cette délivrance ne viendra pas d'une bonne volonté de qui que ce soit, mais cette délivrance viendra de celui qui vous l'a promis, et vous serez les leaders, vous serez en charge, vous serez en contrôle. Vous serez ce que le Père vous a promis, car pa gen moun ki fèt pou rete esklav tout tan. Gen yon jou ki rive, fò esklavaj la fini, e lè sa a prèske rive pou nou soti nan esklavaj la. Nou pa bezwen blan ki pou vin di nou sa, paske yo menm ki se des imposteurs, yo gentan konnen istwa a deja. Yo gen istwa a ekri nan yon liv. Yo genyen l ekri nan vrè liv yo, liv ke yo sere yo, liv ke yo pa vle montre nou yo, liv ke yo pa vle ansenye a pakèt, sa vle di kòmandè ki ap kòmande nou jodi a, paske se sa ke yo ye. Yo mete yo an tèt, yo mete yo an chaj, yo mete yo kòm de lidè, yo ba yo de prensip pou yo dikte nou, pou yo di nou kòman nou sipoze fonksyone nan sèt esklavaj, paske y ap eseye pran kontwòl nou lè chanjman an fèt. Men sepandan, lè chanjman an fèt, se pa yo k ap an chaj. Moun k ap an chaj lan, li rele Yawe. Li rele, mo sa se pa yon mo menm te sipoze repete, paske c'est le nom suprême qui a été donné à celui qui est mort sur la croix pour nous, à Yeshua, ce qu'on appelle, ce que nous appelons Jésus aujourd'hui. C'est lui qui sera en charge. C'est lui qui nous dirigera. C'est lui qui a les plans en main. C'est lui qui sera en contrôle. Se pa tout fo mesaje sa yo ke nou wè jodi an. Ce sont des mercenaires. Ce sont des guides ki ap okipe pwòp afè pa yo. Paske celui qui doit venir, celui qui doit nous prendre en charge, celui qui aura tout en contrôle, bientôt il va venir. Et quand il viendra, il restaurera son peuple. Paske listwa ke yo kache yo, listwa ke yo sere yo, listwa sa yo, y ap pral vin van pou tout moun vin konnen kiyès ke nou ye. Paske ou p ap janm ka jwenn delivrans si se sou istwa lòt moun w ap fonksyone, sa ke yo re-ekri yo, sa ke konkerè yo te re-ekri yo, sa ke yo te fikse jan yo te sipoze e fikse yo a, afen ke yo te ka mentni tout jenerasyon k ap vini yo nan eta ke nou ye jodi an. Si nou te ka konprann kèk deskripsyon espirityèl, kèk mesaj ki ekri dan sa yo rele de kripto-mesaj. Pa egzanp, lè nou gade toutes les armes de la République d'Haïti, depi lorijin jiska nos jours, si nou konprann mesaj ki ekri nan zam de la République sa yo, n ap wè ke gen de mesaj ki kache ladan yo. E mesaj kache sa yo, gen anpil moun ki konnen yo. Se pa sèlman pou nou rete, pou nou gade, pou n ap wè de choz. Fò nou konnen ki bò nou soti. Si nou te konn kote nou soti, n ap wè gen anpil resanblans ant mesaj sa yo avèk orijin nou yo. Vrè orijin nou yo, ke nou, yo pa vle di nou kote orijin sa yo soti. Paske le jou nou konnen yo, n ap santi nou siperyè. E se pa yo k ap pral fè nou konnen yo non, paske c'est ce qui a été annoncé. Ces messages seront annoncés par des jeunes gens, par des jeunes filles. Paske Amòs poze kesyon sa a, Jowèl poze kesyon sa a, li di nan dènye jou, pèp sa a ke nou maltrete an, yo pral mande nou kont pou li. Yo pral poze yo kesyon, paske pèp Bondye an, ou pa sipoze bay, ou mèt bat chen, w ap tann mèt li, paske mèt chen an la, li tande, men sepandan, mèt chen an ap tann jou a rive, kote pou l soti, pou li rann jistis a pitit sa yo ki ap pase mizè. E jodi a, mwen vini avèk ou pou m di w, dans ce message d'évangile de ces deux nations, nou reprezante youn, yon pati nan youn nan nasyon sa yo. E se akoz de sela ke nou ap soufri, paske nou te abandone notre premier amour, nou te livre nou dan lidolatri, nou te fè des alliances avec les impies e nou te asosye nou avèk les autres dieux. Mais cependant, l'heure viendra, et elle est déjà venue, et l'heure viendra où la délivrance s'annoncera, e tout moun sa yo ke Letènèl te chwazi, nou va wè kòman Bondye nou gran sa, Bondye nou an gran, kòman l se yon Dye damou, yon Dye ki ka efektivman pouvwa a bezwen nou. Si gon bagay ke m vle di w jodi a, ou pa pòv. E lè m di w pa pòv, pòv pa vle di lajan sèlman. Pòv, lajan se pa li menm ki fè w rich. Lajan se yon eleman. Si w swiv pwogram ke nou di, an nou fè yon ti koze sou zafè lajan an, nou di w sa. Lajan se yon sou-pwodui de la richesse. La richesse, la vraie richesse, c'est l'amour, c'est la joie, c'est la paix, c'est ce qu'on appelle la détermination, c'est la patience, c'est la foi. Se tout sa yo ki met ansanm ki ba ou sa yo rele la richesse. Se la richesse, c'est un tout. E le jou ou kòmanse kontwole lòt sa yo ke mwen di w lan, ki se lajwa, lapè, lafwa, lacharite la, tout rès sa yo, lè sa w ap jwenn lajan an ki se yon sou-pwodui de la richesse. Donk, lè n ap pale w de emisyon evanjil sa a, li ap anonse w, nou anonse w tout bagay sa, se gen tèlman bagay pou n ta di w, yo tèlman konplike, yo tèlman anpil, li t ap pran nou dè, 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 dè dizèn e dè, dè santèn dane, e nou menm nou pa viv dè santèn dane. Se kèlke choz ki sèten, bagay ki k ap rive. M pa bezwen plenyen nan pye w aswè a pou m fè w konprann sa k ap fèt lan. Paske se bagay ki ekri deja, e tout sa ki ekri deja yo, yo gen pou yo fèt. Men sepandan, nou pa konnen yo, paske nou soumèt ankò à ces hommes qui ont été soumis yo menm à cette éducation fatale ke yo te prepare pou yo davans, pou yo te ka mennen nou vers ce trou où nous sommes aujourd'hui. Si w ap viv nan twou a, se pa fòt ou, paske zye w pa t janm eklere. Gen yon moman ki rive kote w bezwen separe w de twou sa, paske twou sa, li p ap mennen w okenn kote, paske la délivrance vient de Dieu. Et cette délivrance, ou menm tou ou ka benefisye de li. E si w vle benefisye de li, li pa depann de pèsòn. Li depann de ou menm ki pou chwazi pou fè yon desizyon pèsonèl avèk Bondye w lan. Lè m di Bondye w la, se Bondye sa a ki sipoze abite nan ou menm nan. M ap sèten, m ap di w sa, e mwen fè eksperyans lan. E akoz de eksperyans sa ke nou fè, nou pa sijè ozòm ankò. Nou sijè à notre Dieu, à nous-mêmes et à la décision qu'il a déjà prise en notre faveur. Si ou vle delivre jodi an, vous êtes le sujet de votre propre délivrance par la grâce en Jésus-Christ qui est mort sur la croix. C'est lui seul qui peut sauver, c'est lui seul qui peut donner la vie, c'est lui seul qui peut rendre libre et c'est lui seul qui peut vous donner tout ce dont vous avez besoin. Parce que lui, il n'a pas de précarité, il n'y a rien qu'il n'a pas. Parce que Dieu, il est tout, il a créé tout, il a tout dans sa main, il peut vous la donner à n'importe quel moment. Qu'est-ce que vous attendez? Parce que la soumission, c'est là le problème. C'est la religion. La religion qui nous a été donnée. Les hommes qui ont pris contrôle de notre vie et qui nous ont empêchés, pas forcément empêchés, mais forcément notre propre volonté en tant que soumis à ces gens-là, ne pouvons pas faire de progrès, ne pouvons pas avancer. Nous sommes restés à jamais sous le contrôle, sous l'influence de ce qui nous a été donné, des livres, des leçons et d'autres qui ont été établis des et des centaines d'années, afin de nous maintenir dans cet état misérable. Pas nous. Moi, je ne suis pas sujet à cet état misérable. Beaucoup plus. Non. Il y a longtemps que j'étais sujet à cet état. Mais cependant, Christ m'a libéré. Christ m'a fait comprendre qu'il vit dans mon cœur et que tout ce que j'ai, tout ce qu'il aura, pour moi et ma famille, dès que nous servons l'Éternel, tout sera pris en charge. C'est là pour Josué, je te dis, moi et ma maison, nous servirons l'Éternel. Aujourd'hui, on nous dit, c'est parce qu'on nous dit aujourd'hui, même si on nous dit que moi et ma maison, nous servirons l'Éternel, on a ajouté d'autres choses à ça. Moi et ma maison, sous l'influence des conducteurs, nous allons servir l'Éternel. C'est ce qu'on nous enseigne aujourd'hui. M ap di l an kreyòl, sètadi yo di nou konsa ke mwen menm avèk lakay mwen, anba enfliyans kondiktè yo, l ap sèvi Letènèl. Ou ka sèvi Letènèl avèk des frères, efektivman. Men, pourvu que les conditions sont bonnes pour vous, paske Bondye, sonje lè te gen negosyasyon ki t ap fèt antre Moyiz avèk Farawon. Moyiz te nan mitan, Moyiz te negosye avèk Farawon. Se ke Letènèl, li ban nou libre chwa, li ban nou libre dwa. Bondye pa Bondye esklav, jan yo vle nou fè konprann nan. Bondye pa vin mete w nan lesklavaj. Bondye ba w dwa pou w negosye. Sonje a Sodòm e a Gomò, lòske Abraram te rive laba, bon, lanj lan te negosye avèk lèzabitan de Sodòm. Li te di yo, si li jwenn tan kantite moun, li p ap detwi vil la. Jodi a, yo prezante nou Bondye tankou se yon monstre. Yo prezante nou Bondye tankou se yon Bondye ki prêt à détruire. Se yon Bondye, oui, il est un feu dévorant. Oui, mais cependant, Dieu n'est pas venu pour nous condamner. Bon, se sa ke yo prezante ban nou, il y a un enfer, il y a ceci, si nou pa respekte lotorite, si nou pa respekte ceci, si nou pa respekte cela, oh, nou tout nou pral boule. Se tankou cet homme qui se tient parmi nous, lui, il peut nous condamner à la perdition. Non, ça n'est écrit nulle part. Aswè a, n ap pral fèmen pwogram sa. Nou gen anpil bagay ke nou te kapab pale de sa. Men, nou pa ka prete twòp. Men nou vle fè w konnen ke 90 pousan de moun ki antoure w yo, yo konnen sa k ap pase a. 90 pousan de peyi ki zanmi Ayiti yo konnen ki sa k pral pase. Paske sekrè a se nan men yo ke yo ye. Liv yo se nan men yo ke yo ye. Notre délivrance dépend uniquement de celui qui a tout fait, de son plan pour le monde, de son plan pour son peuple. Pa gen pèsòn moun ki kab, menm lè yo te file kouto yo pou yo koupe gòj kochon an. Menm lè yo te fè tankou Aman, yo te gen monte pye bwa men wotè pou y al pann Madoche. Men desizyon an, se pa nan men yo ke li ye. Desizyon an nan men Letènèl dèzame. A tout moun ki t ap ede Madoche yo, a tout moun ki te ede mete poto a men wotè yo, a tout moun ki te mete kòd la men wotè, ki kontinye ap pann, ki gen entansyon pou yo pann, pou yo kontinye pann pèp Bondye a. M ap di nou sa, menm sa k te rezève a Madoche an, se li menm ki rezève a nou menm. Paske le jugement doit venir, et ce jugement, li va contre les impies, contre les calomniateurs, kont moun sa yo ki vini, ki itilize non Bondye an ven yo, kont moun sa yo ki vini, ki pran pèp Bondye a, ki foure l ann esklavaj, kont moun sa yo ki vini, ki pran pèp Bondye a, ki pa vle di yo laverite, rien que la vérité. Car Christ est venu pour la délivrance. La délivrance de son peuple, la délivrance de cette nation qu'il a aimée. Parce qu'il a dit, je ne vous ai pas formé parce que vous êtes, je ne vous ai pas choisi parce que vous étiez beau de visage. Je ne vous ai pas choisi parce que vous étiez les plus beaux et les plus belles. Mais je vous ai choisi parce que je vous ai aimé, parce que j'ai fait choix de vous pour être mon peuple. Et je vous délivrerai au temps de la détresse. Vous serez mon peuple et je serai votre Dieu. Parole de Yahweh. Aswè a, n ap di w mèsi paske w t ap tande pwogram sa. Nou pa vin prezante w relijyon. Nou pa vin prezante w yon lòt evanjil. Nou pa vin prezante w yon lòt mesaj. Sèl sa nou vin prezante ba ou, nou di w resezi w. Nou di w aprann kiyès ke w ye. Soti anba esklavaj. Konnen ke Bondye renmen w. Konnen ke delivrans ou pa depann de yon moun. Delivrans ou depann de Bondye sèlman. Ou esklav de votre choix. Le jou ou dispoze vini libre, ou ka soti antanke yon esklav, tankou Dessalines te di, que ceux qui veulent devenir esclaves des Français sortent du fort, que ceux qui au contraire veulent vivre en hommes libres s'arrangent autour de moi. Je vous ferai tous sauter si les Français pénètrent dans ce fort. C'est ce que Dessalines a dit. Ou konn ki pawòl sa ye? Se pawòl gèrye, nèg ki te brav, nèg ki soti nan Israël du Nord yo, nèg ki soti du côté de l'Égypte, de la Palestine. Se sa yo te konn tande papa yo te konn di depi lè yo te timoun an Afrik. E se sa ke yo repete lè yo rive sur le sol d'Haïti. Yo kontinye repete yo paske c'étaient des hommes effectivement braves qui n'avaient peur de rien, qui étaient prêts à souffrir, qui étaient prêts à se livrer pour le salut d'une nation que les traîtres ont détruit. Paske lè w gade nan tout kote peyi nou te kòmanse, nou wè ke tout siy yo la. Ale gade nan premye armes de la République d'Haïti yo, n ap wè sa k te ladan yo. Ce sont des symboles, des symboles spirituels, des symboles ki te soti de l'ancienne génération, des symboles ki te soti de nos racines, senbòl ki te soti des patriarches, senbòl ki te soti e ki vle di anpil bagay. Men jodi a, yo fè nou elimine yo, yo fè nou retire yo, paske yo elimine rasin nou, yo ban nou lòt bagay pou nou kwè, jiskaske yo fè nou konnen se nou menm ki pi pòv, yo fè nou konnen se nou menm ki pa anyen, alors que nous sommes des fils de rois, nos ancêtres furent des princes, nos ancêtres furent choisis, nos ancêtres furent des héritiers des lois les plus grandes de l'univers, les lois qui viennent de créateurs aussi grands. Men jodi a, yo konprann sa. Yo konnen sa. Yo konnen que l'heure de la délivrance va sonner. Yo konnen nous sommes dans ces derniers temps où la promesse sera accomplie. Chers compatriotes, je vous invoque à retenir, à revenir à votre Dieu, à retenir ses promesses et à vous consacrer totalement à l'adorer, à lui donner gloire et à faire de lui votre Dieu et votre Dieu unique. Je vous aime tous, je vous aime tous, par l'amour de ce Dieu créateur qui nous a soufflé le souffle, le roi, et qui nous a fait de nous un royaume de ses enfants bien-aimés qu'il va racheter très bientôt. Que Dieu vous bénisse. Shalom, shalom. Shalom, la paix soit avec vous.